Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Bondye. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Bondye. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Bondye. Oh, oh. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li, mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li, mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Alelouya. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Wi, m ap chante. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi, oh. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li, mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li, mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Bondye. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Alelouya. Mwen renmen Bondye. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Wi, mwen renmen. Mwen renmen Bondye. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Bondye. Oh. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li. Mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li. Mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Wi, mwen damou. Mwen damou Bondye. Alelouya. Se pa moun ki fè mwen damou li. O wi, mwen damou li. Mwen damou Bondye. Se pa moun ki fè mwen damou li. O wi, mwen damou li. Mwen damou Bondye. Alelouya. Se pa moun ki fè mwen damou li. Mwen damou Bondye. Oh. Se pa moun ki fè mwen damou li. Mwen damou li. Mwen damou li. Se pa moun ki fè mwen damou li. Mwen damou li. Mwen damou li. Se pa moun ki fè mwen damou li. Wi, mwen respekte l. Mwen respekte Bondye. Se pa moun ki fè m respekte li. O wi, m respekte w, Senyè. Mwen respekte Bondye. Se pa moun ki fè m respekte li. Alelouya. Mwen respekte Bondye. Se pa moun ki fè m respekte li. M respekte Bondye. Oh, se pa moun ki fè m respekte li. M respekte li, m respekte li. Se pa moun ki fè m respekte li. M respekte li, m respekte li. Se pa moun ki fè m respekte li. Mwen onore Bondye. Se pa moun ki fè m onore li. Mwen onore Bondye. Se pa moun ki fè m onore li. Mwen onore Bondye. Se pa moun ki fè m onore li. M onore Bondye. Se pa moun ki fè m onore li. M onore li, m onore li. Se pa moun ki fè m onore li. Mwen onore li, m onore li. Se pa moun ki fè m onore li. Mwen renmen espri l. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Sentespri. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Sentespri. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Sentespri. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Oh, oh, mwen renmen li. Oh, mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen li. Mwen renmen li. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi. Mwen renmen Jezi. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè mwen renmen li. Alelouya! This is how you do it, legliz. Se konsa w fè l. Tout sa yo enpeche w fè anndan tanp Bondye, ou fè l on fason ou on lòt jan. Yo pa vle ba w mikwofòn pou chante pou Bondye, ou gen talan, talan p ap mouri, w ap devlope l kanmenm. Li p ap mouri. L ap viv pou l kapab rakonte tout sa Bondye fè pou ou. Ou gen don an. Yo enpeche w pale pou Bondye. This is me. Mwen louvri pòt la. Se pou gen tout pitit Bondye k ap fè menm sa ke Bondye enspire m pou m fè a. Ale nan YouTube. Al pale. Al pale pou Bondye. Bondye ki vivan. E li vivan pou tout tan. Jezi Kris te mouri yon fwa. Pou jenerasyon an jenerasyon. Amen. Li mouri yon sèl fwa. San sa li toujou ap koule. A Gòlgota pou jenerasyon an jenerasyon. An menm tan, l ap viv pou tout tan k ap gen tan. Se te menm Jezi Kris sa menm ki te ale k al leve Laza apre 4 jou nan tonm lan. Laza fè 4 jou mouri. Jezi Kris di medam yo pa pè. Mwen menm se rezirèksyon an. Mwen menm se lavi. Se mwen k pran lavi, se mwen k bay lavi, ou pa bezwen pè. Jezi Kris te kriye, li te pran dlo k ap koule nan zye medam yo. Li te seche zye yo, e dlo sa a li te pran l. Li ale, li di mennen m kote Laza ye an. Lè yo mennen Jezi Kris la, moun antoure toutotou. Jezi Kris menm, li konnen kiyès li ye. Li mete l ajenou, li pale ak Papa l. Li mete men l atè, li rele Papa l. Apre sa, l kanpe. Li di, Laza, come forth. Li di, Laza, sòti! Ou wè yo louvri bouch tonm lan pou wè Laza k ap sòti. Kiyès ki te kapab fè yon bagay konsa? Si se pa t Jezi Kris, se sèlman li menm ki gen kle lavi e lanmò. E se li menm sèl ki kapab resisite w. Ou te mèt mouri pou 1000 an. Depi Jezi Kris rele w, se reveye. Pou Jezi Kris, lè yon moun ap dòmi, lè yon moun mouri, se dòmi w ap dòmi. Sentespri di mo a avan. Amen. Pou Jezi Kris, lè w mouri, se dòmi w ap dòmi. Men mwen. Lwa Ginen te panse ke m te kapab sèvi yo. Yo te pimpe m Ayiti pou 18 mwa. Chak pou m vini m gen pwoblèm. Ayiti men mwen, nou menm ki te di konsa, m p ap ka kite lwa, m pa t nan lwa. Lwa yo t ap sèvi m, m t ap kòmande lwa, men lwa pa t janm rantre nan mwen menm. M te di m pa gen kò pou m vin bay lwa banbile. Men mwen, ki Èzili Dantò ki gen dwa sou mwen? Ki Èzili Mapyang ki gen dwa sou mwen? Ki Èzili Dahomey ki gen dwa sou mwen? Ki Èzili Freda ki gen dwa sou mwen? Ki lwa Ginen ki gen dwa sou mwen? E yo ki te fè m? Yo te mouri pou mwen? M konnen se yon bann vòlè yo ye. Ki Èzili kriminèl dabò ki gen dwa sou mwen? Ki lenglen sou basen san ki gen dwa sou mwen? Ki bawon kriminèl ki gen dwa sou mwen? Ki bawon samdi ki gen dwa sou mwen? Ki Èzili Laflanbo ki gen dwa sou mwen? Ki bawon lakwa ki gen dwa sou mwen? Ki dyab nan dlo ki gen dwa sou mwen? Ki dyab nan lanmè? Ki agwe ki gen dwa sou mwen? Yon lè l parèt, li di konsa ke, pandan m te rele l, li di l pi wo pase Bondye nan syèl la. M di frekan, ou manti. M di pa gen anyen w ka fè pou mwen agwe. Se sèl Bondye ki ka fè tout bagay pou mwen. Enben se depi lè sa menm wi agwe, m te flanke nou atè. Ki dyab nan bwat ou ka fè pou mwen? Bann frekan! Nou menm k ap sèvi lwa. Se yon don Bondye ba w, ou pa konn kisa pou fè avè l. Se yon limyè Bondye ba w, ou pa konn sa pou fè avè l. Ou kite dyab nan dlo, vye ginen, vye lwa vòlè, pran l nan men w, y ap gaspiye w. Se yon don Sentespri ba w wi. Ou pa konn sa pou fè avè l, kounya la, ou kite dyab pran l nan men w, vye lwa grangou, vye lwa sòt. Se konsa m rele yo. Paske Bondye pase m nan fou dife a. Li pase m nan boulanje dife a. This is how you talk. Lè w gen Sentespri nan ou menm, ou pa pè kenn dyab. Lè w gen so Bondye sou ou, pa gen dyab ki ka manje w. Se pou mete sekrè yo deyò. Eben men mwen wi. Ki lwa ki manje boutèy ki ka vin ranse avè m? Men mwen, take a good look. Nou sonje m bann lwa. Piyay la fini! Jezi Kris te gentan pran m. M pa t konnen. Nou te vle pran limyè a pou nou te kapab sèvi avè l. Ebyen, bann vòlè! Pa gen manje k ap bay ankò. Pa gen bagay sa yo ankò. Bann lwa marasa pa gen ankò, piyay yo fini. Piyay la fini. Tout dyab m pa nonmen non yo. M pale de tout lafrik ginen. Piyay la fini. Nou pa gen chèf ankò. Chèf la lage nou atè. L al sèvi Bondye pito. Bondye pi bon. Lavi se nan Bondye sa ye. Jodi a, se mèkredi 19 fevriye 2014, se Robens, ti nonm ki soti Jirado a, ti nonm ki soti Peguy-Ville la, se mwen menm, Ayiti men mwen. Nou menm ki te di m pap ka kite lwa, lwa ap manje m, men mwen. Premye janvye 2011, mwen te debake pou Etazini. Aprè 18 mwa Ayiti, tout moun t ap di kiyès mwen ye, kiyès mwen ye, kiyès mwen ye. Tout kote m pase, tout moun ap di kiyès mwen ye. M la! M mete m menm jan avèk nou pou m te kapab viv. Eben, Bondye te kite m viv pou m te kapab vin rakonte moman sa yo. Nan menm moman nou t ap mande kiyès mwen ye a, kiyès mwen ye a, èske se yon depòte m ye, èske se yon vòlè m ye, or what? Èske se yon dyaspora m ye, nou pa t ka konnen. Ayiti men mwen. Men mwen. Epi nan menm moman tou, gon chante ki te parèt avèk on atis ki te fè, kiyès ou ye, kiyès ou ye? Tout moun ap mande kiyès ou ye. Eben, lè ou se yon pwofèt, jan w pale, se sa ki fèt. Fason ke w pale, se konsa ke mond lan vire. Paske mwen menm se yonn ki bay Bondye glwa 7 sou 7. Lè ke nou wè 7 kòl nan mi an, nou pa konprann. M fèt nan 7. Yes. Mwen adore Bondye nan 7. Yes. Tout 7 yo. Yo mache avè m. Men m pa nan pati 7. Paske m pa konn sa k rele relijyon. Sispann vin pale avè m de samdi. Sispann vin pale avè m de saba. Jezi Kris te chanje tout bagay sa yo. Pa gen afè de saba, pa gen afè de saba rèv, saba wo, saba rele, saba sesit, saba sela. Ok, m pa konn sa k rele relijyon. M pa konnen sa k rele relijyon. M senpleman ap viv pou m bay Jezi Kris glwa, pou m glorifye non Jezi Kris. Epi tou, kiyès ki sèvi Bondye byen tou? Se moun ki chwazi yo. Se moun ke Bondye mete sol sou yo ki sèvi Bondye byen. Ayiti men mwen! Men ti nonm lan, men ni. Yes! Men ti nonm lan, lè l ap vini lakay nou, se bale, al fè kafe, al fè pwovizyon pou li a, men ni. Yes! Men ti nonm ki konn ap ban nou balèn lè n al dòmi pou nou fè bèl rèv la. Se pa sa m fè ankò. Kounye a se men sa m mete l sou ou, apre sa m di dyab, m kòmande w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Kite moun sa kounye a la. Epi depi yo wè m tou, se konsa yo pase m. Konsa, men kwaze. Se konsa yo pase m kounye a. Lè m pase yon kote moun nan gen vye demon nan li menm, se bouche figi l pou l pase. Paske limyè a, yes, limyè a Bondye kite limen sou mwen. E lè m pase yon kote tou, mwen kite limyè sa limen pou Jezi Kris. Mwen plante. Yon kisa? Yon chè Limyè pou Jezi Kris. M di limyè klere pou Jezi Kris. Kite m briye pou Jezi Kris. M pa t konnen si m t ap vin fè sa la non. Mwen abitye al travay le maten. Men, guess what? Mèt travay la di m konsa, nou pral travay pita. Ebyen, men mwen, m fè maten an konte. Epi tou Jezi Kris voye yon chan nan mwen menm. Ale nan YouTube Haiti pou nou wè kiyès mwen ye. Eske m te kapab yonn ki ta pap kontinye dirije lwa, ba yo manje, vòlè. Yes. Yo te rele m Bwa Kayiman, bann frekan. M pa rele Bwa Kayiman ankò. M rele yon pwofèt Bondye. M rele yon sèvitè Bondye. M rele yon frè pou tout legliz. Oh yes! M pa ka kite lwa y ap manje m. Agawou men mwen! Frekan! Men mwen! Men mwen! Legba men mwen! Kafou men mwen! Ti Jan, Gwo Jan, Mwayèn Jan, men mwen! Yes! M te pare sa pou nou! Legliz kote m pase yo, se yon bann radòt mwen ap fè. Lè w pale pou Bondye, lè w temwanye, yo di se dyab ou ye. Papa m pa ka pi gwo dyab ki genyen pou m pa dyab. Jezi Kris se pi gwo dyab ki genyen. Satan pa pi gwo dyab. Retire sa nan bouch nou. Ou pa dwe rele Satan gran dyab. W ap rele Satan dyab. Paske gen youn ki te vini, ki te vini li elimine l lan. Gen youn ki te vini ki te rele Letènèl dèzame, li te dezame tout sa l t ap fè yo. Li te vin libere yon pèp, li retire l nan esklavaj. Ebyen jodi a, lemonn, tout mond lan nèt, pa sou pwisans Satan. Sa k pou Satan yo, djòb pa yo. Mwen menm kite m sèvi Bondye. Ou menm k ap sèvi Bondye, kenbe fèm. Levanjil pa m lan rele yon levanjil selon le Sentespri Bondye. Si l pa kapab konsa Bondye, pran souf la, mwen pa merite viv. Levanjil pa m lan rele yon levanjil selon Espri Bondye. Yes! M pa t pwograme pou jou sa a. M pa t pwograme pou sa k ap fèt la. Mwen beni non Bondye. A Jezi Kris tout louranj e glwa, pwisans e adorasyon louranj a li menm. Kiyès ki ka retire dife sa nan mwen menm? Lyon sa ki toujou kanpe pou atake a, kiyès ki ka retire l nan mwen menm? Lè pou m tounen ti mouton an m tounen l. Men lè pou m tounen lyon an m tounen l. Lè pou m tounen towo bèf la tou m tounen l. Epi zanj yo pa lache m yon may. Paske satan pa vle m pale. Frekan ke l ye. Legliz, sispann koute mizik lemond. Sispann koute Rihanna, Beyoncé, Jay-Z, Lady Gaga, Justin and Timberland, whatever his name is. M pa janm ka sonje non l. Si se Justin and Timberlake oubyen Timberland, Timberliano, Timberliane, m pa ka konnen. Chak fwa pou m di non Justin and Timberland, m di Tambile, Tambilo, Tambila. Wè, pitit Satan yo ye! Ajan Satan yo ye! Tout moun ki rele Icon oubyen Akon, Ikon, m pa konnen Akon, Blakon, tout se disip satan ke yo ye. Ayiti! Sispann ale nan entènèt pou al download mizik sa yo pou nou koute. Si w se pitit Bondye, mizik sa yo pa pou ou. Atis sa yo pa pou ou. Kote w kite Locha Remy? Kote w kite Jean Rene Charles? 1, Kote nou kite yo? Sòf avè yo. Kote w kite les ambassadeurs de Jésus Christ? Kote w kite gwoup Alabanza? Di m kote w kite yo. Se yo k pou ou ranmase yo, sipòte yo, sispann fè kopi bann vòlè. Trè byento y ap kenbe nou nan vòlè. Nou menm k ap fè fotokopi. Lè m lage pwofesi atè, m lage l jan l ye a. M lage l tou cho. Sentespri va distribiye l kote pou l ale. Bann vòlè kouran, sispann vòlè kouran, kite Ayiti devlope. Se nou menm ki mete Ayiti nan fènwa. Bann vòlè gaz, sispann vòlè gaz peyi a. Kite gaz yo travay nan edh pou peyi a kapab soti nan fènwa. Bann machann k ap lage fatra nan tout 4 kwen peyi a, sispann sal peyi a pou Ayiti kapab gen yon lòt figi. Bann gouvènman tou, travay. Fè kanivo pou lè ke lapli tonbe, pou dlo jwenn kote pou y ale. Yes! Dirije peyi a byen. Ou pat gon endepandans? Lè ke drapo nou di konsa l'union fait la force an. Ki kote fòs sa sòti? Se pa bwa kayiman non ki te ban nou l. Se pa bwa kayiman ki te ba w endepandans lan. Se te le Pè, le Fils et le Saint-Esprit ki te met ansanm nan yon pèp ki ban nou yon endepandans. Se pat bwa kayiman. Se pat boukan oubyen whatever you wanna call it. L'union fait la force. Sa vle di ke lè ke tout Ayisyen mete ansanm, pa gen kenn blan ki kapab ranse avèk nou. Pa gen kenn blan vòlè k ap vin betize avèk nou. L'union fait la force. Mete nou ansanm pou nou kapab kanpe pou peyi nou. Se sa drapo a di. L'union fait la force. Men m pa pale fransè non la. L'union fait la force. Lè w ale nan Efezyen 4, vèsè 3, ale li l pou wè ki sa l di. Li di w fè tout efò pou w kapab kenbe inite an. Pou w kapab rete nan linyon. Pou w kapab rete nan yon sèl espri. Yon sèl espri a se li menm ki tout kote. Non sèlman sa, li tout kote an menm tan. Se pou nou tout mete nou ansanm. Se pou nou sispann fè magouy. Se pou nou sispann viv an patipri. Ke moun nan gran nèg, ke l yon malere, ke l yon pòv, li parèt devan w, sèvi l. Lè Jezi Kris ap parèt devan w, ou p ap konnen si se li menm. Jezi Kris p ap kostime pou ou. Li p ap kostime, ou p ap ka konprann li. Jezi Kris di konsa, nou tande pale de van yo, nou tande bri van yo, nou pa konn ki kote van yo sòti, e ni tou nou pa konn ki kote van an prale. De kiyès l ap pale la? Jezi Kris ap pale de le Sentespri. Li di nou p ap ka konprann kòman Sentespri a li menm li travay. Nou p ap ka konprann bagay sa yo. Zafè Bondye se mistè. Se pa lekòl mwen ale pou m pale bagay sa yo. Mwen gen yon pwofesè ke zye nou poko janm wè deja. Men nou tande pale de li. Ebyen se te li menm menm ki te desann sou Jezi Kris apre ke Jezi Kris te fin plonje anba dlo a. Li te mouri anba dlo a e li resisite tou nèf. On ti bebe. Li pa t bezwen fè l. Li te fè l pou mwen menm, pou ou menm, pou nou. Kòm egzanp, li te vin montre nou kòman pou nou sèvi Bondye. Legliz kanpe. Tout tan ke legliz pa sispann koute atis lemond yo. Atis lemond yo se disip satan ke yo ye. Sa m di a m di l dan le non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen di l li kanpe fèm e m kanpe dèyè do l. Toupwisan apwouve m pou m pale konsa. Chak moun ki ka fè pou peyi nou, yo mete avèk nou menm nan peyi a pou retire yo sou pouvwa. Peyi a bezwen soti nan fènwa. Peyi a bezwen gen yon lòt imaj. Twòp fatra. Lè yap pale de nou nan tout peyi, nan tout mond lan, se fatra ke yo montre. Kiyès ki gason ase pou pale jan map pale an la? Chak yap pale de Ayiti, yo montre fatra. Eske se fatra nou ye? Premye pèp nwa nan mond lan? Eske se fatra nou ye? Non! Bondye, Espri Bondye, Jezi Kris, te mete ansanm nan nou pou fè nou kanpe anba mechan sa yo ki t ap touye nou, ki t ap kraze nou, ki t ap maltrete nou. Ebyen se menm jan tou Jezi Kris menm, li te fè yon sèl avèk Papa l, avèk Sentespri pou vin delivre pèp Izrayèl la. Ayiti, retire peyi a nan fènwa. Gouvènman, siveye machann yo k ap sal tout 4 kwen peyi a. Mete kamyon fatra nan tout 4 kwen peyi a pou nou kapab ranje peyi a. Pou nou retire peyi a nan imaj sa ke l ye a. Ayiti kapab chanje. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Tout politisyen fè yon sèl avèk prezidan nou. Fè yon sèl avèk palman. Fè yon sèl ak pèp lan pou ranje peyi a. Nou kapab fè l. Lajan rantre. Lajan la. Lajan kreye. Lajan ranmase. Peyi a kapab ranje. Mwen m kwè nan sa. Men se nou menm pou ki leve, kanpe, mache. Ayiti kapab ranje. Ayiti gen lajan. Ayiti pa yon peyi ki pi pòv. Mwen menm mwen di non. E m di sa o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ayiti se pa peyi ki pi pòv li ye. Ayiti se yonn nan peyi ki gen lajan. Si Ayiti pa gen lajan, poukisa tout blan sa yo nan peyi a? Pase tande, itilize sa Bondye ba ou l, li ladan l. Li nan ou menm. Si ke n se peyi ki pi pòv, poukisa nou gen tout nasyon sa yo nan peyi a? Sa y ap fè? Yo vin ranmase. Apre sa, peyi m lan menm l ap soufri. Peyi w ap soufri. Drapo a menm an nwa. Dlo ap koule nan je Ayiti. Li di gade kòman pitit li vann li. Gade kòman pwòp pitit li trayi l. Kote Jean Jacques Dessalines? Kote espri sa? Bondye ap bezwen mete espri sa kanpe nan nou menm. Transfòme espri Jean Jacques Dessalines nan nan nou menm. Kite dife sa relimen ankò pou Ayiti kapab chanje jan ke Ayiti te ye lontan. Oh oh, what's going on? Son moun nou poko jwenn pou ki te pale konsa wi la. Kisa m pè? M pa pè anyen non. Son tanp k ap tonbe, men m ava viv pou tout tan. Sa depan de jan tanp lan tonbe. Nonm sa va tounen, li va detwi tout on jenerasyon. E moun ki lage tanp sa atè a, se li menm l ap di l avè l an dènye. La va di konsa, Ou sonje m? Lè la va rele moun pou vin ede l, tout moun sa yo te gentan tonbe. E se sèl li menm ki rete. Se parabòl mwen sa. Se konsa m pale. Yes. Mwen menm mwen konnen Ayiti kapab chanje. Drapo nou di l'union fait la force. Si ke l'union fait la force Ayiti, leve, kanpe, mache. Pèp ayisyen an leve, kanpe, mache. Premye pèp nwa, leve, kanpe, mache. Sentespri ap nan nou. L ap distribiye espri Jean Jacques Dessalines nan nan nou tout. Gason vanyan. Nèg brav, nèg lagè. Pou Bondye fè w premye pèp nwa du monde, pou pa bay Bondye glwa maten midi swa, pou n ap koute vye espri, n ap louvri kò nou pou vye espri rantre nan nou, tiye moun, nou pa tiye moun tou dabò. Ou toudi moun. Ou detounen moun. Ou pa ka leve moun tou. Se sèl Jezi Kris ki kapab leve moun. Ou pa touye moun malfektè. Ou pa ka touye moun. Ou pa gen pouvwa pou touye, bann vòlè. Ou touye, ou ka touye, ou ka resisite tou. Aksyonè, magouyè, malfektè sal. Ou ka touye, ou ka leve. Se Jezi Kris ki kapab parèt li di Laza, sòti! Laza, leve! Yon levanjil san fwontyè. Yon levanjil selon espri Bondye. M pa pale avèk espri lemond. Espri lemond lan se satan. Espri lemond lan se satan ke li ye. Espri Jezi Kris lan li rele The Holy Spirit, The Holy Fire, The Holy Ghost, Mighty Wind, overflowing everywhere and at the same time. Gen moun ki kapab enpeche m pale pou Bondye? Depi se kote ki enpeche w pale pou Bondye, Bondye ap mete lidè sa yo atè e l ap ranplase yo. O non di san vèse. W al lekòl, se pa yon afè de filozofi non la. Pa gen filozofi nan pawòl Bondye. Kite, gade fè lè w, gade kòman satan detèn sou ou. Magouyè! Se nou menm k ap fè yo pale levanjil la mal konsa. Si w pa ka fè travay la dwat, Jezi Kris ap vini rapid rapid. L ap retire lanp sa ou genyen ki limen nan plas li an. Ok? Legliz la. Se de legliz ke m ap pale la. Lanp sa ki limen an, se limyè Jezi Kris yo ye. Se mwen menm, tout vrè kwayan yo. Fè travay la mache jan l dwe mache selon Sentespri. Sispann fè magouy. Bann magouyè. Bann vòlè! Ok? Lage Ayiti pou l kapab pran wout devlòpman. Demare peyi a. M fè 18 mwa Ayiti, anba pisans tenèb la, M te mande, mwen di w lanmò. Gen yon lè ki rete, moun yo ap pede fè m mal, malfektè, agoch adwat. Yo te wè yon bagay nan mwen menm ke yo vle pran, mwen m pa t konn anyen de li. Sa se avan m te vin yon nouvo ne. Gon lè m te deside pou m t al jwenn avèk moun sa yo k ap fè m mal la. Mwen monte sou do yon kay. Kounye a m pale ak Bondye, m mete m ajenou. M di, Bondye, èske se pa pitit ou m ye? Poukisa w kite moun ap fè m konsa, mwen m pa janm fè yo? M di, èske w ap kite m ale nan kan Satan? Pandan m ajenou a, Bondye fè yon dòmi pran m, yon ti dòmi dous pran m. Lè m gade, m wè m sou tèt kay la nèt. Sou tèt yon rezèvwa m chita pandan solèy ta pral dòmi. Apre sa, Bondye pale avè m. Depi lè sa, m te sou wout preche pawòl Bondye. Kiyès ki konn pale tou? M konnen se Sentespri ki konn pale. Ou konn pale? Ou ka pale? Ou ka pale ou pa t defann tèt ou? M te ka pale? Lè Satan te pran m, malgre m vini isi, li di l poko fin avè m. Li te fè yon sèl avèk yon seri de moun. Li pimpe m dèyè do bafè yo. Ou panse m te enkyete? Moun Bondye a janm pè. Malgre m potko te batize, m janm pè. Men Bondye te gentan sou mwen. M pa t konnen. Satan, li konnen tout bagay de ou menm. Men esèpte kè a, li pa ka konnen sa k ap pase nan kè a. Paske se sèl Bondye ki kapab li kè moun. Ke tout sa ke m ap di yo la kounye a la, yo tounen yon pwazon nan zòrèy tout move zòrèy yo, nan zòrèy pisans tenèb la. E m di sa dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Fòk ou mete arèt wi la. Fòk ou pyeje tout sa ke w ap di. Fason w pale pyeje! Lè Jezi Kris pale, yo pa t ka konprann li, paske yo pa t gen Espri Bondye nan yo menm. Sa se yon videyo m fè an kreyòl 100%. Tout videyo mwen yo se an anglè m fè yo. Lè w ale nan YouTube, w ap tape FOOD, food. W ap tape tou FOR, for. W ap tape SOULS, souls. Food for Souls. Apre sa, w ap wè Brother Robbins. Oh yes! Se mwen menm menm Bondye pran nan fanmiy pa m lan pou pale pou li. Ayiti, Bondye beni w. Pèp sove yo, Bondye beni w. Tounen yon limyè pou moun ki gen fè nwa nan yo, men pa fè yon sèl avèk fè nwa. Ba yo limyè pou yo kapab vin pitit Bondye, men pa fè yon sèl avèk yo. Bondye beni w. Ou p ap resevwa benediksyon an pazavan ke ou di amèn oubyen ou di yes, amen. Oubyen ou asèpte l. Si w pa fè sa, l ap rete anlè, l ap retounen bak vin jwenn mwen. Men Satan p ap ka met men sou li. Tout sa w ap fè, fè l an espri e an verite. Bondye di m pale selon espri l. Li di m se pou m toujou dirije nanm mwen. Se nanm lan. Lè w pa dirije nanm lan, Satan pran l li dirije l pou ou. Ou pa dirije nanm ou, li tonbe nan men Satan. Satan fè sa l vle fè avè l. Se pou nou aprann dirije nanm nou e se pou nou pale nan lespri. Nan yon sèl lespri. Men mwen wi. Lontan m te konn chante chante lwa. Lè m ap rele yo. Yo pa t konn vin nan mwen menm. Se yon moun m te genyen menm pou sa. N ap tande plis de mwen menm. Branche, fè yon sèl avèk chanèl mwen yo. Chak fwa yo vini, w ava wè yo. Men kounye a, m ap chante, chante Bondye. Lontan mwen te rete nan lògèy. M pa t konnen si se pou mwen Jezi te mouri sou bwa Kalvè. Eben, jodi a, se li menm m ap bay glwa. M beni non Bondye nan moman sa la. M respekte Bondye. Kote ke Bondye sot avè m, tout kote m pase, abitasyon, se mwen menm. M te konn ap montre ougan sa pou yo fè. Eben, kounye a la, se pitit Bondye m ap pale avèk yo. M ap pale avèk pitit Bondye. Legliz kounye a la. M pa t al lekòl pou bagay e ougan. Se limyè a ki ka fè tout bagay, mwen m pa t konnen. Amen. Bondye beni w. So, m pa ka ban nou twòp non sèl jou a, m pa vle l dire twòp tan tou, paske gen anpil moun ki pral travay, lekòl, e yon chan ki vini nan mwen menm pou m te chante jodi an la, mwen ekri l pou m chante l. Men avan sa, m te gentan bay Bondye yon adorasyon. E mwen beni non l. Tout sa ke m ap di yo la, yo va tounen pwofesi. Sispann sèvi lwa. Sispann tiye moun. Sispann fè mal. Sispann rayi frè w e sè w. Lè w wè moun ap pwogrese, bat men w, kontan, rejwi pou moun sa. Bondye menm va fè menm wout sa pou ou demen. Si w wè yon moun ap mennen jodi a, se lè pa l la ki rive. Lè pa w la, li nan wout. Bondye gen yon tan pou chak bagay. Menm jan, apre 400 zan de silans, nou genyen Jezi Kris ki te vini, li te vin tèmine ansyen Testaman e li kòmanse avèk Nouvo Testaman. Amen. Ansyen Testaman te kanpe la lè Jezi Kris parèt e non sèlman sa, nou vin genyen Nouvo Testaman ki kòmanse. Lè Jezi Kris di konsa li se premye e dènye, gen anpil moun ki pa kapab konprann le kòmansman e lafen, anpil moun pa ka konprann. Si w pa gen Espri Bondye nan ou menm, ou p ap ka konprann pawòl Jezi Kris ap pale. Li di ou menm ki gen zòrèy pou tande, w a va tande, men ou deja gen zòrèy. Se pa vre? Men ou deja tande. Ou menm ki gen zye pou wè, w a va wè, men ou deja gen zye. Ou deja wè deja, se pa vre? Jezi Kris ap pale de zòrèy espirityèl, zye espirityèl. Ou menm ki gen men pou manyen, w a va manyen. Moun ki gen don Sentespri yo. Moun nan gen demon sou li, avèk pwisans Bondye ki nan ou menm, ou mete men w sou moun sa, oubyen ou mete men w an fas a moun sa, ou kòmande vye espri a pou l kite min kò sa, apre sa l ale, pou l kite moun sa l ale. That's it. Travay pou Bondye, fè tout don w genyen, travay pou Bondye. Ougan, repanti. Manbo, repanti. Malfektè, repanti. Move mason yo, repanti. Si w pa fè sa, ou pral boule nan rivyè dife a avèk Satan. Ok? Viv, se, viv byen pou kapab pare lavi espirityèl la pou lè ke kò a tonbe. Lè kò a tonbe, se nanm lan kounye a la. Ou pral mete nan yon cho. Lè ke kò sa tonbe, ou mete nanm lan an danje. Selon ke jan w te konn viv. Nanm lan pral parèt tèt ba devan Jezi Kris. Jezi Kris te vini yon fwa. Li vini de fwa. Li vini plizyè fwa. Nou toujou ap tann Jezi Kris. Jezi Kris la, moun yo. Jezi Kris la! Si Jezi Kris pa t la, ou te fin tounen yon ti moso gato pou Satan te kapab moule w, apre sa li vale w. Jezi Kris la, tande. Al legliz, bay Bondye glwa. Al nan tanp Bondye, bay Bondye glwa. Legliz, al nan tanp Bondye, bay Bondye glwa, tande. Ok? Lè yon moun ap ba w manje, chèche konnen avèk ki espri l ap ba w manje sa. Ki espri k ap ba w manje sa? Depi manje a pa mache nan ou menm, pa manje l. Depi l mache nan ou menm, kite l travay nan ou menm, kont fènwa. Pratike tout sa ke w aprann nan. Pale pou Bondye, chante pou Bondye. Bondye ba w yon don, chante, chante pou li. Bat men w pou Bondye, danse pou Bondye. Pa danse selon ou menm. Danse an espri e an verite. Ou va wè grandè Bondye. Ou va wè, ou va rantre nan wayòm Bondye. Se mwen menm menm ki di sa. He's prophet. A true prophet. Èske Nikodèm pa t sòti on nouvo nonm? Èske Nikodèm pa t sòti on nouvo ne aprè l te fin pale ak Jezi Kris? Kiyès k ap pale ak Jezi Kris? Kiyès k ap fè rankont avèk Jezi Kris pou pa chanje pou lavi? W ap chanje. W ap vin yon nonm nouvo. W ap vin yon fanm nouvo. Yes. Chante pou Bondye tande medam yo. M ankouraje nou chante pou medam yo. Chante mwen renmen lè n ap chante. Chante nou yo konn touche nanm mwen. Kontinye chante. Chante. Pa chante sèlman deyò non. Chante de anndan a deyò. Chante. Lè w ap chante, chante avèk tout nanm ou, avèk tout espri w pou Bondye. Bondye renmen sa. Chante, ok? M pral chante de twa kouplè nan nimewo 123 kreyòl, Chant d'espérance. Avan m kòmanse l, m ap li l pou nou. Li di konsa, yon pòv te sèl akote gran chemen an. Je l te avèg, li pa te kapab wè. Rad li chire, li tranble nan lonbraj lan. Jezi vini, tenèb li vin limyè. Amen. Men mwen menm kounye a, m p ap kòmande lwa kounye a. Men mwen, men mwen legliz! Rejwi legliz! Kot sa w pa ka fè a? Fèmen zye w sou tout bèl bagay Satan mete devan zye w pou bloke wout ou. Gade pou w wè si w p ap ka sèvi Bondye byen. Pa renmen anyen ki bèl. Viv, bay Bondye tout glwa. Mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Toujou pale avèk espri l. Wa va wè grandè Bondye, tande. Keseswa peyi ke w ap viv, keseswa fanmiy ke w sòti a, wa va wè grandè Bondye. Bay Bondye premye plas nan tout sa w ap fè. Bliye tèt ou, bliye manman w, bliye papa w, bliye pitit, bliye tout bagay. Lè w ap bay Bondye adorasyon, bliye tout bagay sa yo. Sèvi Bondye an espri e an verite. Ou va wè grandè Bondye. Tout politisyen yo fè menm bagay la tou. Itilize fòs sa ke Bondye ba ou a pou peyi an, pou pèp ou, pou drapo ou. Ok? Fè tout bagay byen. Ou va wè kòman Bondye va itilize ou pou chanje peyi ke w ap viv lan. On patri, on nasyon, on drapo, on san ki te koule. Valè san ke nou te bay. Nan moman sa se blan fransè ki te pi tchak wi. Nan moman nou te pran endepandans lan, Bondye te ban nou lan. Se blan fransè ki te pi tchak. Eben, èske Bondye pa t leve figi nou? Men jiska lejou, m wè peyi a toujou e nan fè nwa. Mesye sa yo fè sa yo vle fè nan peyi an la. Gon bann moun ki nan peyi a, m pa konn sa y ap fè. M te wè yo, m te fè rankont avèk yo. Tout kote m pase. What is going on? Kisa k pase nou Ayisyen? L'union fait la force! L'union fait la force. Itilize l'union fait la force nan prèch ou. Lè w ap adore, itilize l'union fait la force. Itilize Efezyen 4, vèsè 3. Fè tout efò w kapab fè, tande. Pou kapab kenbe inite sa, nan espri sa, pou nou kapab viv youn ak lòt. Efezyen 4, vèsè 3. Amen. Se konsa Bondye mete m pale. Li di m konsa, se pou m toujou dirije nanm mwen. E se pou m toujou pale selon espri li. M pa ka pale selon espri lemond. Li pa pwodui anyen ki bon. Li vini pou l tiye, pou l detwi e pou l vòlè. Men Jezi Kris te vini pou te kraze tout plan Satan. Tout zak Satan t ap mennen isit lan la. Èske l pa merite lwanj? Èske l pa merite adorasyon? Sispann renmen lajan tande. Lajan se yon pwazon ke li ye. Pa renmen lajan! Lè lajan pase nan men w, depanse lajan. Pa pilye lajan on kote. Pilye lajan nan syèl la pito. Vòlè p ap kapab ale la pou al vòlè l. Ok? An nou bay Bondye glwa. An nou chante ansanm le numéro 123, yon pòv te sèl akote gran chemen an. M pa konnen kòman m pral fè. M te chante l deja. Men m sot bay lapawòl la. Amen. M pa konnen si vwa ap toujou la. Ou va chante avè m. M renmen chante avèk nou. Pou m ankouraje nou, pou nou ankouraje m. Ou pa janm konnen twòp, tande. Pa leve lestomak ou, di ou menm se yon gwo pastè, o entèl se yon ti pastè l ye. Frekan. Pinga w janm azade w di yon bagay konsa. O m se yon gran sèvant, lòt la se yon ti sèvant. O m se yon gran sèvitè, lòt la se yon ti sèvitè. Pa janm fè radiyès sa yo. Pa gen bagay konsa nan tanp Bondye, nan lavi espirityèl la. Ou kapab fè bagay sa yo nan lemond, men depi ke ou vin yon nouvo ne, ou pa ka pale konsa ankò. Ou son filozofi, lòt la menm se yon what? What's wrong with you? Kisa w genyen la? Filozofi what? Gen filozofi? On sèl filozofi ki genyen. E l pa janm pale jan w ap pale a la. Li rele Jezi Kris. Yeah. Yes. Ou son filozofi, w al lekòl pou kapab voye tenten monte. E sa k pa al lekòl la menm, l ap pale selon Sentespri. Li pa renmen lajan. Lè l al pale yon kote, li pa asepte lajan. Yo pa nan vin bay anvlòp foure nan pòch. Pa gen bagay konsa. Pyès. Pa gen bagay sa pyès. Ou dwe Jezi Kris, wi. San sa k te koule a, nou tout nou dwe dèt san sa a. Nou tout nou dwe dèt san Jezi Kris. Ke w ap fè byen, ke w ap fè mal, nou dwe dèt san Jezi Kris ki te koule a. Tout lemonn nèt dwe dèt san Jezi Kris. Kòman pou peye l? Se nanm lan. Nanm lan pou mennen ba l. Sove. Lè w a mennen nanm lan devan Jezi Kris sove, se lè sa a ou menm ou va rekonpanse lavi ki p ap janm fini an. Ou va manje nan pyebwa lavi an. Yes, ou va gen yon nouvo non. Bondye va ba w yon nouvo rad. Non w va ekri nan liv de vi an. Yes, liv lavi a, non w va ladan l. Zanj yo va mache avè w pou y al mennen w kote ke Jezi Kris t al prepare pou ou an. Fè tenten. Di se filozof ou ye. Fè enteresant. Gade m ba pou w wè. Gade m ba. Gade pitit Bondye yo ba pou w wè sa k ap rive w. Oh oh. Tout sa m di se pwofesi ke yo ye. M pale selon Espri Bondye. Gade pitit Bondye yo ba tande pou w wè sa k ap rive w. Gen towo devan Bondye? Pa gen towo devan Bondye. Si lougawou te ka manje m, yo ta manje m depi lè m te timoun. Depi lè m timoun, m ap kouri rantre nan koridò pou m al lakay mwen, m ap frap avèk yo. Depi lè m timoun, m ap frap avèk dyab. M konn ap gade yo menm. Bouch mwen konn plen. M sonje bagay sa yo. Enben, men mwen wi. Lè w gen so Bondye sou ou, pa gen anyen dyab la ka fè w. Y ap griyen dan yo pou yo fè w pè, pou yo fè w grimas. Dayè, yo pa ka fè m pè. Bon, menm grimas yo pa kapab fè m. Y ap fè tèt yo grimas. Yeah. Mwen renmen Bondye, se pa moun ki fè mwen renmen li. Wi, mwen renmen l. Mwen renmen l, mwen renmen l. Se paske li te renmen m avan. Lontan, lè m te ènmi Bondye, se Jezi Kris ki te mennen m vin pitit Bondye ankò. O, o! Kisa n konnen? E sèl Jezi Kris ki konnen, tande. Yon pòv te sèl akote gran chemen an. Je l te avèg, li pa te kapab wè. Rad li chire, li tranble nan lonbraj la. Jezi vini, tenèb li vin limyè. Lè Kris vini, lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Move lespri, move lespri te chase lwen lakay li. Pami tonm yo, l te rete nan mizè. Li koupe kò l lè demon yo anpare l. Jezi vini, Jezi vini, e lage li menm lè. Lè Kris vini, lè Kris vini, pisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Nou vin kisa? Nou vin chanje lè Kris vini rete. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Enpi, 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 enpi. Leprè a te nan touman. Sou de bèbè, yo pa ba l èd ditou. Lafyèv nan zo l, maladi fin kaba yo. Jezi vini, li wete tout freye. Jezi vini, li wete tout freye. Lè Kris vini, lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès. Lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Kè yo te tris lè yo mete l nan tonm lan, paske lanmò te wete tout espwa. Yo te an dèy, e je yo te tou plen dlo. Jezi vini, penn yo chanje an jwa. Jezi vini, penn yo chanje an jwa. Jezi, Jezi vini, penn yo chanje an jwa. Lè Kris vini, pwisans Satan fin tonbe. Lè Kris vini, dlo nan je nou swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje, nou vin chanje, lè Kris vini rete. Nou vin chanje, nou vin chanje, lè Kris vini rete. Nou vin chanje, lè Kris vini rete. Ensi lèzòm twouve Sovè a gen fòs, yo pa t kapab venk pasyon e peche. Kè yo brize, kite yo tris e tousèl. Jezi vini, li vini pou rete. Jezi vini, Jezi vini, li vini pou rete. Jezi vini, li vini pou rete. Amen. Béni soit l'Éternel. Alelouya. Jezi vini, li vini pou rete. Nou sot chante yon chan la. Sa k te pase Laza? Laza te mouri. Tout moun li yo di konsa, O, mèt, si w te la, Laza pa t ap mouri, li pa t ap. Come on! Jezi Kris te deja konnen ki sa ki t ap bon pou Laza ak maladi sa Laza te fè an. Jezi Kris te deja konnen ki sa k t ap pi bon pou Laza. Se pou ke kò a mouri, pou l rebati kò a. Kòman ta va fè yon nonm retounen nan yon kò konsa? Resisite nan yon kò konsa? Non, fòk Laza te mouri! E fòk Jezi Kris te montre nou se li menm ki rezireksyon an. Se li menm ki bay lavi, se li menm ki leve moun. Malfektè yo pa leve moun. Moun k ap leve moun yo, nou pa leve moun e nou pa ka touye moun. Moun nan pa mouri vre. Nou tou di moun nan. Lè moun nan tonbe nan glas la, lè moun nan nan glas la, li leve. Se nou menm menm bann malfektè ankò ki fini moun sa, ki touye moun sa e nan mòg lan. Avèk baton ke nou bay moun nan. O o! Kiyès n ap blofe la? Kiyès n ap blofe la a? Moun nan pa mouri, nou tou di l, lè l nan glas la, li leve. Apre sa, nou menm menm ankò menm, anndan, nou touye moun sa a. Nou poko janm tande yon bagay konsa e nan mond lan. Se sèl yon moun ki anime pa Lesentespri ki ka pale konsa. Sispann fè biznis. Nou tout nou gen pou nou tonbe. I say this avèk men sa. O non du sang versé. Nou tout malfektè nan mòg sa yo nap tonbe. Nou tout malfektè nan simityè nap tonbe. Nou tout malfektè nan kafou nap tonbe. Nap tonbe! E nou kòmanse tonbe depi kounya pandan map pale a la. Depi nan minit sa map pale a la nou kòmanse tonbe. Nou pa touye, nou pa leve. Se malfektè ke nou ye. Nou itilize kò moun. Nou itilize kò pou tounen vyann. Bann vòlè. Nap tonbe, I say. Mwen di nap tonbe, nap tonbe. Nap tonbe, nou kòmanse tonbe. E nou tout gen pou fin tonbe. Wout la va rete louvri pou pitit Bondye fè travay yo. Bann satan. Bann èzili kriminèl. Bann bawon nan simityè. Bann kriminèl basen san. Nap tonbe. Nap tonbe. Bann move ras, bann ras fè nwa, nap tonbe. Nap tonbe. Kounya la menm, nou kòmanse tonbe. Nou pa jwenn moun pou pale avèk nou. Se sak fè nap kontinye fè vòlè sa yo nap fè an la. Se yon moun nou poko jwenn wi. Enben moun nan li la. Nou potko jwenn moun sa. Nap tonbe. Men mwen. Sam ye a se pa mwen k fèm sa. Se Bondye k relem. Sispann voye poud sou pitit Bondye tande. Poud sa wap prepare a, se ou menm menm kap pran ladanl. Se pitit ou menm kap pran nan maji sa wap fè a. Maji sa ou pral mete nan kafou a, se ou menm menm lap retounen vin jwenn. Maji sa w fè a, w ap prepare a, espedisyon sa w ap prepare a, depi lè w manyen sa w manyen an, li gentan tounen kont ou. L ap tounen sou ou, pitit ou, fanmiy ou. Kite w pa sispann fè mal pou wè. M ap modi nou tout nan non Jezi. Paske mwen konnen sa nou te vle fè m. N al fè seremoni sou mwen anndan yon legliz pou nou kapab pran nanm mwen. Nou pa wè Bondye te retire nanm mwen sou mwen? Lè m te tonbe a, nan jèn sa a nou te mennen m lan, m te wè sa k t ap pase wi. Moun ki te vini avè m lan, li te sòti. M te wè. Nanm lan te yon lòt kote, li t al fè travay li. Bann vòlè! Bann vòlè nanm! Bann vòlè mò! Ok? Moun Bondye met men sou li a, ou mèt fè sa w kapab, ou pa fouti pran l. Samson te mouri, se konsa ke Bondye te vle l mouri. Bondye te desann sot anlè a, desann sou Samson vin batay. E fòs Bondye ki te sou li menm wi. Jan l mouri a se konsa pou l te mouri. E se pa nan pyèj li te pran. Se konsa pou l te mouri. Pou pèp la te kapab libere. Pa konn istwa e nan Bib la pou nou wè. Al voye tenten monte. Epi sispann pale de bagay k ap pase anndan kay moun. Tout moun konnen fanmi gen pwoblèm. Satan li pa janm pa nan legliz. Li pa janm pa nan fwaye pou gate fwaye. Li pa janm pa la. Legliz si w tande sa m ap di yo la, yo rantre nan ou menm di amèn pou resevwa yo. Si w pa di amèn, yo p ap rantre nan ou menm. Pitit Bondye pa janm pale pou granmesi. Nou pa janm mache al pote lapawòl ale pou refize l pou nou mache pou granmesi. Non. Pye nou bat pousyè pou n al ba w levanjil, ou pa asèpte l, nou pa janm mache pou granmesi. Pwofèt yo pa janm mache pou granmesi. Pwofèt yo pa janm pwofetize pou granmesi. Ke w vle l, ke w pa vle l, sa ou tande a se sa li ye. M pa t ap ka kite lwa, m pa t nan lwa, lwa yo t ap sèvi m. M revoke yo! M vin nan bò Toupisan. Yes, m pa vle nanm mwen mouri. M pa vle nonm, nonm sa, nanm sa tonbe nan men Satan. L ap fè twòp. M pa vle nanm mwen tonbe nan men Satan. Nanm mwen, l ap nan men Jezi Kris e la, Transfòme l. Yes. Bann magouyè. Ou ka fè travay la wi. Ou ka fè l! Men sèlman, ou gen lide lajan. Lajan. Ou pa renmen Jezi Kris plis ke lajan non, ou renmen lajan plis ke Bondye. W ap mouri, w ap kite lajan anpilye. W ap mouri, w ap gen milyon yo nan bank. W ap mouri, w ap kite bèl kay ke w ap kouri al achte an. W ap mouri, w ap kite bèl machin. Al avè yo e lè w mouri non. Fè yo fè yon sèkèy pou ou espesyal pou mete bèl kay, bèl lajan, e bèl machin, bèl fanm, bèl gason. Mèb w ap adore a, w ap mouri, w ap kite l la. Ou sot nan pousyè, w ap tounen nan pousyè. Sispann fè mal, sèvi Bondye byen. Pa sèvi Bondye yon pye anndan, yon pye deyò. Lavi w an danje la. Lè w fè sa, Sentespri menm di konsa, an an, m pa melanje, li ekate l. Lè Sentespri ekate l de ou menm, Satan di, enben, apa m pran w kounye a, apa m pran w. L ap mennen w nan yon wout ki fè agoch adwat. Agoch adwat, jis li rive avè w yon kote ki dead end. Dead end lan pa gen wout ankò, ou rive. Sa vle di kote l te bezwen rive avè w la, li rive avè w la. L ap vire w, l ap tounen w, l ap vire w, l ap tounen w, l ap fè w toudi byen toudi. Lè w egare, l ap souse tout san w an. Apre sa, l lage w. E san w l ap souse. Depi l fin souse non, san w. Ou pa gen nanm. Depi l fin souse san w, ou pa gen nanm, nanm lan nan men l. Se pwofesi l pou l mennen moun nan lanfè. Satan p ap janm mouri pou disip li yo. Jezi Kris menm te mouri pou mwen. Li mouri pou tout moun. Sispann koute Rihanna, Jay-Z, Lady Gaga, Beyoncé, Justin and Timberlake, Timberland, Timberliano, Timberliane, ok? Sispann koute yo tande legliz. Se avèk nou m ap pale. Itilize limyè sa ke w genyen an pou klere lemond. Ou se nouvèl mond lan. Ou se nouvèl mond lan. Ou pa menm jan avèk yo. Ou chaje avèk limyè ki antoure w. Itilize limyè sa yo pou kapab ba yo lapawòl. Moun ki pa gen lapawòl yo. Pale avèk yo de Bondye pou yo yon jou kapab vini fè yon sèl avè w. Men pa fè yon sèl avèk yo. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab santifye w. Ke Bondye kapab lage limyè l la tout tan, de jenerasyon an jenerasyon sou nanm ou, sou nanm fanmiy ou! Sispann fè mal. Si w te kanpe nan kan mal la, m ta swete ke ou tande nonm sa k ap pale la. Mwen menm ki konnen yon bann bagay de dyab la, si ke ou tande m ou pa sispann fè mal, Jezi Kris ap vini rapid rapid pou jou jijman pa w la. Bwa zoranj! Moun bwa zoranj! Bay moun bwa zoranj pwofesi sa yo. Bay moun bwa mòkèt pwofesi sa yo. Bay moun tout kote nou pase pwofesi sa yo. Bay moun Leyogàn pwofesi sa yo. Pale avèk moun Leyogàn ou menm ki konnen. Miragwàn! Bay yo. Bay pwofesi sa yo. Ok? Fè sa pou nanm lan ke w ap prepare pou al resevwa on nouvo non an. Selon ke jan w viv, ou va viv pou tout tan. Se sa Jezi Kris di. Lè li di w va viv pou tout tan, se pa kò a, men se nanm lan. Ak nanm lan l ap pale. Legliz, Bondye beni w. Ok? Bondye beni w. M ap mande Bondye nan moman sa pou l kenbe nou ansanm nan yon sèl espri, nan inite, pou ke nou pa trayi peyi nou, pou ke nou pa trayi yonn lòt, pou ke nou pa resevwa lajan, pou ke nou pa asèpte pou yo vin fè yon seri de bagay nan peyi nou ki pa bèl nan figi Bondye. Pou nou sispann resevwa lajan pou nou kapab kraze peyi nou, pou nou kapab kraze yonn lòt, pa kraze gouvènman w. Tout politisyen yo mete nou ansanm. Mete nou ansanm. Chita sou yon sèl tab. Pale avèk moun ki gen eksperyans yo. Yo la nan peyi an. Pale avèk yo. Yo pase lavi sa yo deja. Malgre ke yo pat vle wè yo. Fè yon sèl avèk yo. Pale avèk yo. Pran lide nan men yo. Nou tout fè yon sèl pou nou kapab sèvi peyi nou. Pou peyi nou soti nan fènwa. Rele Sentespri nan peyi nou, fè jèn jene, sispann fè mal, Mezanmi, malfektè yo kite, manbo yo kite. Mezanmi, Sentespri, fè yon ravaj, fè yon netwayaj lakay manbo yo, malfektè ougan yo. Sentespri, voye zanj ou yo sou tèt kay sa yo, Sentespri, pou bloke yo, pou kapab arete, minote e chase, Sentespri. Dans le nom de Jésus, Sentespri, tanpri, m ta renmen wè pou figi Ayiti chanje, machann yo, lè nou fin vann, pa lage fatra nan peyi an, ale ak fatra nou, mezanmi boule fatra yo, pa lage fatra yo nan lanmè, mezanmi, netwaye peyi nou. Netwaye peyi a, pa lage fatra yo nan lanmè, boule fatra yo. Lage kamyon fatra nan tout 4 kwen peyi a pou ranmase fatra. Se te pwofèt la. Amen. Ke Bondye kapab beni w. M ta swete ke Bondye ou pran mesaj sa, w al avè l tout kote. Nan tout pitit ou. Nan tout peyi, nan tout nasyon. Kot tout kote ke Ayisyen ye. Ke Bondye kapab beni w. See you next time. Ok? Bondye renmen w fè byen. Prepare lavi w pou lavi espirityèl la, pou pa mouri demen, pou pa mouri nan lavi espirityèl la. Si ke ou mouri la, ou pa dwe mouri nan lòt vi a. Nan lòt lavi a, ou pa ta dwe mouri. Rete viv. Viv pou Jezi Kris. Glorifye non l. San l te koule pou ou, ou dwe l. Pa kite ou mouri espirityèlman. Se sa k ap tonbe, kò a k ap tonbe, men nanm lan va viv pou tout tan. Renmen Bondye, li renmen w avan, li padone w a chak fwa w fè yon peche. Reflechi, Jezi Kris ki kloure sou yon kwa, de men l kloure, yon kouwòn sou tèt li, tout kò l ap koule san, li pa gen dlo nan kò l ankò. Tout zye l, tout bouch li kraze pou ou, pou peche w, se peche yo. Imajine w yo mare l, y ap bat li, li pote yon kwa, li tonbe, li leve, li tonbe, li leve, li mande ti gout dlo, yo ba l bwè vinèg. Yo ba l bwè vinèg. Panse a tout bagay sa yo. Se te pou ou wi, pou l te kapab kraze Satan wi, pou w te kapab lib wi. Pou ou wi li te fè sa. Se pou nou wi. Renmen Jezi Kris. Kòmande nanm ou chak jou, maten, midi, swa. Ou va toujou di nanm ou, beni non Bondye. Toujou kòmande nanm ou pou fè bon bagay, tande. Retire nanm ou anba pwisans tenèb la, tande. Bondye beni w. See you next time. À la prochaine.